Paske manifestasyon te kontinye kòmanse a 11 è di maten. Sa k pase egzakteman? Sa k pase egzakteman? Pwoblèm ki rive a, bon, mwen salye tout moun an jeneral, espesyalman oditè, oditris Lavwa Lamerik yo. Mwen menm, premye bagay ke m ap fè, mwen mande yon eskiz a tout popilasyon ayisyèn nan, òganizasyon e medya an jeneral ki fè deplasman pou vin la. Gon bagay ki pase maten an. Pwoblèm ki genyen, nou pran yon bis, nou kite New York depi a 7 è di maten. Bis la pèdi. E tout pèdi. Bis la pa gen entènèt? Li pèdi, li pèdi. Lè l pèdi, kounye a la, nou vini la, pandan nou vin la, nou pran yon moun pou vin set up pou nou, e yon Didier ki nou peye pou vin set up pou nou. Kounye a li vini san jeneratris. Bon, pa gen kouran. Pa gen kouran. So ki vle di. Ou konn pa sa pase premye minis lan tou, premye minis lan pa fè diskou a, li pa gen kouran pou l fè diskou a tou. Ok. So ki vle di ke men nan kisa? M oblije se mande, m oblije mande tout moun an jeneral yon eskiz, espesyalman m gen kolonèl mwen la, Rod Joseph. Wi. M pral pale avè l. Sorry, mon frère, Misye misye te nan Irak tou. Frè mwen, mwen so, oh, misye. Se yon gwo chèf li ye. Se pa ti piti, non, se yon gwo bagay. Rod, mwen reyèlman desann byen ba pou m di w sorry pou travay w ap fè, pou sa w ap fè. Men jodi a, ou vin kontribiye plis ankò la a, men nou gen kontrariyete. Mwen reyèlman sorry enfiniman de sa k pase a, paske chofè a pèdi avèk nou, e Didier a vini san jeneratris. Ki vle di ke pwoblèm sou pwoblèm. Li di, vrèman vre, li ban m konsèy, li di m, Mike, ou sipoze te la depi yè. Maten an, lè m ale ak machin mwen, tout moun, Mike, ou pa ka pa la, se pou resevwa moun, se pou resevwa moun. Bon, nou kite moun, moun ap pede rele nan telefòn, m di m p ap tounen al pran yo. Èske w konprann? Paske fò nou aprann respekte lè. Nou sipoze kite a 6 è edmi, nou kite a 7 è 10. Ok. Kounye a la, an nou jwenn solisyon. An nou jwenn solisyon kounye a. Alò, kounye a, bon, m bezwen di telespektatè yon bagay. Manifestasyon ap fèt oubyen li p ap fèt? Wi. Bon, wi, nou rasanble la, nou la deja. Wi, l ap fèt. Nou gen tout moun deja la, e pa spikè ki sa. Donk se pa spikè ki pwoblèm nou. E pa spikè ki pwoblèm nan. Donk se pa kouran pwoblèm nou tou. Se mesaj la. Se mesaj la pwoblèm. Donk n ap fè manifestasyon kanmenm. Donk vwala telespektatè yo, vwala. Donk òganizatè yo, yo gen kontrariyete malgre sa yo detèmine pou yo fè manifestasyon paske yo deja fè sa nou ta rele envestisman, tan, travay, mande pèmi, tout bagay sa pou yo vin fè manifestasyon. Donk tout moun ki deplase vin fè, vin la, li ta di pou yo vini, pou yo pa la. W ap di yon bagay tou, Papi? Bon, wi, m ap di 2 mo paske nou gen pèmi nou, tout bagay nou nòmal. Men sepandan, mwen wè ke chofè bis la, li vire, l vire, l vire, l vire, l vire, l vire, e gen moun ki te deja vin la, k ap rele nou, ki di a sa k pase, nou di yo ke n ap vini. Bon, ou konnen ke nou te gen yon konferans de près nou ta pral fè la, New York Times te rele, Washington Post te rele, yo t ap la, e avèk tan dot. E kounye a la, yo vini, se 11 è edmi pou l te fèt, yo pa la. So nou ekskize nou oprè de tout moun yo, men tout menm bagay la ap fèt, manifestasyon ap fèt la kanmenm, paske gen de twa frè a sè la ki la, gen bis la la k fèk rive la, moun yo ap vin jwenn nou la, n ap fè sa pou n fè a kanmenm. Donk, sa n ap mande la? Bon, n ap mande jistis pou refijye yo, pou jan ke y ap trete yo, kite yo admèt yo, paske nou konnen ke sitiyasyon ann Ayiti a, ki sa k kreye l? Li fèt sou zye ameriken, e li konnen sa k ap pase. N ap rele anmwe kidnaping depi byen lontan. Gade ce qui est arrivé. Y arive kidnape 17 ameriken, m kwè 16 kanadyen, 16 ameriken, yon kanadyen. E kounye a la, y ap wè bagay la devan pa pòt yo. E n ap mande tou, e jistis tou pou Ayiti, paske si se yon tranzisyon y ap fè, si se yon gouvènman de sali oubyen sosyete sivil y ap entegre ladan li, nou ta renmen ke sa fèt pou gon chanjman ann Ayiti. Epi, se pa kouri fè eleksyon. Eleksyon pa pral fè anyen pou Ayiti kounye a la. Ok, fò tranzisyon pran poze 2023, tankou Daniel Foot te di a, petèt nou kapab vini avèk yon bagay. Kounye a, stabilite, sekirite nou bezwen nan peyi a. E sa nou bezwen ankò nan peyi a, nou genyen Donald Trump ki te deja di ke Ayisyen yo gen AIDS. Kounye a, yo vin bay sida. Kounye a, l redi l ankò. Li di w konsa ke tout moun k ap vini yo, e pwobableman yo genyen AIDS y ap pote Ozetazini. Nou pa kab tolere sa paske nou gen nou menm k ap viv, nou menm k al travay, pitit nou k al lekòl, jenerasyon k ap vini an, si n kite tach sa a rete sou nou, tankou n te fè 20 avril 1990, m te sou pon an, epi FDA te kouri chanje sa yo te di sou Ayiti a, se menm bagay la. So nou la pou revandikasyon, nou gen anpil bagay ke jodi a la, e sa k fè ke nou pa vin la pou ryen. Nou pral revandike, gen siy sa, siy sa mwen di l kareman, siy sa di w konsa ke, fò m di pawòl la jan l ye, to racist USA and France, you've raped and broken Haiti, now fix it. Shame on you. Paske m ap di w bagay byen, lè w gade pou w wè, Etazini, li fè nou anpil tò, ou gen Lafrans, li menm, ki fè nou peye yon pakèt lajan pou, paske nou te pran endepandans nou, men yo pa janm peye nou pou lan esklavaj yo te mete nou, yo pa janm peye nou pou tòtire yo te tòtire nou. Ebyen, mwen menm nou la jodi a la, fò n fè e pawòl la pase, e m byen kontan Lavwadlamerik e la, Jean Robert Philippe, m remèsye w anpil paske w la, ou menm ou gen pasyans, kòm ou konekte se Lavwadlamerik kreyòl ki rete la, men m konnen ke gen lòt medya ki te vin la pou 11 è edmi an la, yo pa la. Gen yon gwo chan, gwo, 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 Reuters la, Reuters la, gon chantez la ki pral chante im nasyonal la pou nou. Viens donc, viens, viens, viens donc. Bon. Il a dit deux paroles. Ok. Viens, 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 viens donc, viens donc. Non, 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 ne sois pas timide. M panse ke telespektatè ap byen kontan wè w. Fon ti avanse pou telespektatè wè w. E w ap di telespektatè kòman w rele? Ah, se Princess Liz. Princess Liz, ou konn chante? Wi, mwen se yon atis gospel. Bon, mwen chante, gospel. Yeah. Donk, moun ki chante gospel, pa vre? Wi. Ebyen, donk ou vin chante pou nou la, jodi a. Ou abite bò isi a oubyen ou abite yon lòt kote? Se yon lòt Non, isit mwen ye, isit mwen ye. Washington ou abite? Non. Non, Ozetazini? Yeah. Ok, dakò. E ki jan w santi w la, le fè ke w vin la, vin, kisa k pouse w vin la? Men e pa pou vin chante sèlman, men w vin la tou. Kisa k pouse w vin la tou? Sa k pouse m vin la, se pa, se paske mwen reyalize ke pèp nou an fatige. Pèp lan fatige nan tout fason. E jis senpleman maten an pou m leve, m santi ke kò m fatige. E m di konsa, tèt mwen di mwen, kouche. E kè w di w leve. Kè m di m pou m leve. So, sa k fè m vini, se pou m ka di pèp mwen an, se pou nou leve. Paske si zansèt nou yo, yo menm yo te rete aksepte, yo te aksepte fatig, yo pa t leve kanpe pou nou, jodi a, nou menm ki endepandan, nou menm ki kapab pale, nou menm ki kapab kanpe, se pou nou kanpe, paske yo menm yo pa la ankò, nou menm sa yo te fè a se pou nou yo te fè li, nou dwe kanpe pou yo. So se sa k fè m vini, malgre m konnen m reyalize gen anpil, anpil manifestasyon k ap fèt, anpil aktivite k ap fèt, men pèp lan pa vle kanpe ankò, pèp la fatige. But m vle di yo konsa ke fatig pa kapab pote nou ale paske lavi a kontinye, nou gen yon fiti pou nou pwoteje. So therefore nou sipoze kanpe pou nou pran lari pou nou kanpe pou pèp nou an. E m wè w abiye an ble e wouj, se koulè drapo nasyonal la. Wi, mwen toujou abiye an ble e wouj depi mwen prale nan aktivite sa yo. Yeah, paske mwen fyè de drapo mwen, mwen fyè de koulè mwen. So, yeah. E ou vle raple telespektatè Lavwadlamerik yo non w e ki aktivite w ap mennen tou? Wi, non mwen se Princess Liz, non gospel mwen se Princess Liz. Nòmalman yo rele mwen Reveran Louisette Florexil. Mwen gen òfelina an Ayiti nan Petite Rivière de l'Artibonite, Now for Christ Orphanage. Nou gen plizyè aktivite ke n ap mennen pa bò isit tou. Nou gen Children for Change International k ap batay pou kapab ede timoun ki ap bully, e nou travay tou against gun violence pa bò isit. So nou gen anpil aktivite ke n ap mennen pou nou kapab wè fiti jenerasyon k ap vini an pou li kapab mye. Ou pa ta renmen adopte m nan òfelina w la? Enben, òfelina a ta pito adopte w pou w kapab adopte yon timoun nan òfelina a pito. Ok, bon. Ah, men bon, vwala, se telespektatè yo, nou sot fè konesans avèk yon vedèt, nou kapab di, yon konpatriyòt li menm ki fè deplasman, ki vin la e ki vin nan manifestasyon, malerezman, ki poko kòmanse. Bon, n ap pran pasyans kanmenm an atandan ke manifestasyon kòmanse. Men kòm w avèk nou, n ap kontinye chofe la jiska trè ta. M pral akeyi yon lòt kanmarad li menm, ki li menm ou gen yon lòt stati patikilye ou menm, pa vre? E li ta sanble kòm ou te ou nan lame amerikèn oubyen ou te nan lame amerikèn? Mwen se yon retrete lame amerikèn. Ou se yon retrete lame, ou jèn ou retrete? Wi, oh, 18 an de sèvis. 18 an sèvis. Se anpil. E nan ki inite ou te ye nan lame a? Mwen menm m pase nan 82nd, nan 82èm Airborne Division, m pase nan plizyè inite. M pase nan, m pase Itali, m pase Kore di Sid, m pase an Almay, m pase Fort Jackson, m pase Collège de Guerre, m pase Washington DC. E ki grad ou te gen rive la? Mwen menm m rive se ofisye m te ye. Ou te ofisye? Donk ou konn manipile zam ou? Ou konnen se pou zam nou ye, sa se premye doktrin nou te genyen. An deyò de sa, mwen se yon diplomat, yon diplomat sètifye, mwen menm mwen gen yon metriz an diplomasi e etid militè, ankò mwen menm se yon istoryen ke mwen ye, e ankò mwen se yon resipyan, yon Purple Heart recipient nan militè ameriken. E ou pa di telespektatè yo non w non? Mwen menm se Rod Joseph, pifò moun k ap gade m la yo deja konn kiyès mwen ye paske Wi, yo konn kiyès mwen ye paske m gen yon show 3 kout kanno pou verite ke ki trè popilè ke yon show edikatif ke m fè sou Facebook ke nou pale anpil de jeyopolitik, politik e devlòpman. Nou diskite sekirite avèk defans, estrateji pou peyi Dayiti. Donk ou konnen Jeneral Colin Powell, anfèt Jeneral Colin Powell mouri? Wi, Jeneral Colin Powell se opòtinite mwen menm nan lè m te nan kolèj de gè kòm yon NCOIC, li te gen yon envite 2011, li menm se yonn nan moun ki te vrèman m te gade a li menm pou ke mwen menm se te yon role model pou mwen. Se te yon modèl li te ye pou ou. Yon modèl pou mwen menm, se menm jan ansyen bòs mwen fèk mouri semèn dènye la. Jeneral Odierno Raymond, Odierno, se te bòs mwen, dirèk bòs mwen. Ou te an Irak tou, pa vre? Wi, an Irak, epi se te bòs mwen lè mwen te DC. Se yonn nan moun ki fè mwen devni ofisye. But, ou konnen, yo di w se un génie n'a qu'un siècle. Sa vle di, nou vini, depi w te deja fèt, se fak lavi pou w ka mouri. Sa vle di, m kwè se sa, but jodi an la nou vini pou nou revandike dwa ayisyen, revandike dwa nou, epi an deyò de sa nou gen plen pwofesyonèl ki kapab rezoud pwoblèm Ayiti pa ka rezoud pa blan. Se pwoblèm, se nou menm ki pou rezoud pwoblèm nou, pa nou e pou nou. Anfèt, blan di, Etazini di sa kounye a, li di ke se nou pou degaje nou rezoud pwoblèm nou. Men li ka di sa, si l di sa, donk sa se, tout sa, naratif lan pa klè. Paske ou pa ka di w ap dirije nou, w ap dikte. Paske ou pa ka, si nou patnè, n ap fè yon biznis legal. Si w ap di ou vle, w ap al jis gade sa n ap fè epi w ap voye, ou gen lè Kenneth Merten ki ankò de retou an Ayiti. Poukisa tout diplomat ki pase an Ayiti, depi yo rive an Ayiti, yo vle retrete an Ayiti? Se paske gen yon bagay ki pa dwat an Ayiti. Paske yon diplomat sipoze fè 2, 3 ou 4 an de pli nan yon pòs. Nou genyen Kenneth Martin Ayiti depi 97. Nou genyen Sison an Ayiti depi 80. Sa vle di, tout moun sa yo, yo jwenn yon bagay ka tire yo an Ayiti. Bon, yo pa t anbasadè alepòk. Non, mèt ke pa anbasadè. Pa anbasadè ke ou te, lè ke ou retounen nan yon pòs pou plis ke yon 2 fwa, sa vle di ou pa pwomote. Si w pa pwomote, ou asèpte pa pran pwomosyon pou ka rete alèt. Tankou Sison ki gen yon gran tan, prèske 40 an deksperyans antanke diplomat nan diplomatik relasyon andan depatman deta, se yon moun ki ta sipoze anndan depatman deta okipe yon gwo pozisyon. Men li prefere rete a nivo tyè 3 de diplomasi, se paske gen yon bagay ki pa dwat. Bon, li tounen kanmenm, li retounen nan baz li, non? Bon, mèt ke li tounen nan baz li, sa se toujou kounye a li pral devni yon lòbi, yon lòbi ki pa deklare. Sou dosye Ayiti, yon espesyalis, nou genyen dè jèn ki prepare an Ayiti, nou genyen moun, tankou, kounye a, nou vle tout sistèm kowonpi sa. Nou vle li bay jenès la yon bò, bay jenès la lavwa, paske jodi an la, se jenès la, nou, menm Etazini, tout mond la preche sou do jenès. Men gade kongrè, Kongrè moun ki gen laj ki pi piti nan kongrè a pa bli ka average laj nan kongrè se 70 ans. Men yo di w y ap fè tout bagay pou la jenès. Ou gen moun ki nan kongrè la ki pa menm ka itilize yon iPhone. Men yo di w ke teknoloji ap travay pou teknoloji o pwofi de la jenès. Sa vle di i lè li tan pou nou sispann pran la jenès pase pou itilize pou vòt, i lè li tan pou nou sispann pran mo de Ayiti devèn nou devèn la, Etazini sakrifye karaktè li pou te pou se et e avantaj li. Paske la, kounye a la se enterè Etazini ki an je, pa gen demokrasi an Ayiti. Alò, si m poze yon lòt kesyon, pandan sou dosye Ayiti a, m ap mande w yon bagay. Youn nan bagay ke, youn nan rekòmandasyon oubyen ke youn nan emisè yo te fè dènyèman, se pou fonn yon seri dakò ki gen an Ayiti, e nou remake ke n ap make pa sou plas, nou pa menm vle, tout moun dakò ke gen Ayiti bezwen yon chanjman, tout moun dakò ke akò yo dwe mete yon sèl, men pèsonn pa vle aksepte ke akò a li fèt vrèman, paske pa, poko gen anyen ki montre ke y ap fonn akò a pou fè l fè yon sèl. Paske chak moun vle, se pa yo a pou pase olye de pa lòt la. Sa ki eksplike tout pwoblèm sa a. Ebyen, pi gwo depans, se tout kote ki gen yon koloni e ansyen koloni nan sistèm Ayiti, nan pratik Etazini avèk Ayiti, nou pa t yon koloni de Etazini, men nou se viktim moun doktrin de Monroe. Lèzamerik apati yon Zamerik, Ameriken, but. Olye ke pou Etazini ta vin sove, chak gen twòp faksyon an Ayiti. Tankou nou pran opozisyon. Opozisyon la sèlman pou l opoze. E nan lòt peyi, opozisyon la pou ka ede gouvènman soutni, kote gouvènman fèb pou l ka soutni l, pou l ka korije gouvènman. Opozisyon pa vle di chanje plas avè m, ban m pozisyon w lan pou m moutre w. Paske ou pa ka di w konn kòman sa ki bon pou Ayiti, ou kenbe l pou se lè w nan pouvwa w bezwen l. Ayiti dwe priyorite. Nou bezwen moun ki mete Ayiti an priyorite avan. Aprè kounye a la na va, tout afè akò ou tande k ap pase la, se paske gen prekondisyon. Prekondisyon de Depatman Deta, prekondisyon de gouvènman ameriken e donbli, n'oubliez pas de l'accord de traité 16 septanm 1915 ki ojodwi toujou an kou ke Etazini genyen tout otorite l pou l ka koupe rache nan politik entèn eta Ayiti. Sa vle di, toutotan akò sa yo pa revize, resende e remanye, rediskite, Etazini ap toujou mete enterè l avan l'intérêt du peuple haïtien. E youn nan bagay, petèt Lèzetazini, youn nan bagay ke yo di, yo vle, yo di ke akò yo fè se vre, men objektif final la, se lèzeleksyon. Ou pataje pwennvi sa a? Wi, but nou pa ka gen eleksyon avèk ensekirite sa a. Ou pa ka al fè eleksyon nan ensekirite sa a. Si w gen malè w al fè eleksyon nan ensekirite sa a, se gang, nou pral gen yon palmantè gang, nou pral gen yon chanm sena gang, tout minis ki pral moute se gang. Kounye a la nou pral nan antre nan yon peyi, nan yon sistèm a pèpetite. Nou pa vle Ayiti devni yon dezyèm Somali. Nou wè sa k ap repete la. Si w pran istwa Somali de 87 a 91, se menm istwa k ap repete. Sèl chans nou gen, nou pa gen yon gè sektèryen kote nou gen yon diferan de sèk k ap goumen, men Ayiti pa gen pwoblèm ensekirite, nou gen yon pwoblèm destabilizasyon de sekirite. Paske moun k ap destabilize peyi a, k ap kreye terè, kreye ensekirite a, moun sa yo pa yo n ap manyen. N ap mande pou nou pran, pou nou pran moun ki yo di w ki bandi, lè Babekyou, lè Izo, lè Jera, lè tout lòt moun yo siyen non ki bandi, men moun sa yo poko janm vwayaje. Menm Sendomeng gen nan yo ki pa konnen kote yo jwenn zam, kote yo jwenn bal ke yo genyen nan men yo a. Fò nou adrese pwoblèm nan anvan pou nou konn kote pou nou jwenn solisyon an. Donk, final, men si l pa bon, kon di moun yo, yo di w si l pa bon pou youn, li bon pou lòt. Donk, pou sèten moun, sitiyasyon jan li ye a, li bon pou sèten. Non, se toujou konsa. L ap toujou, se yon fak, se yon fak natirèl. Tout, si l pa bon pou ou, li bon pou mwen. Si l bon pou mwen, li pa bon pou ou. E l ap diferans ke, paske nan koripsyon, koripsyon se la baz, se la baz de medyokrite e ki la de ilisit aktivite. Sa vle di tout nèg ki la, ke w politisyen, ke se biznisman an Ayiti, ki sipòte sa k ap benefisye de lensekirite an Ayiti, de lenjistis an Ayiti, de mank de demokrasi an Ayiti, se toujou ta va yon wont. Tankou nou gen gwo biznisman, pak endistriyèl la, ou pa tande y ap preche mande pwoblèm ensekirite. Ou pa tande Digicel ap kriye ensekirite, paske yo gen mwayen pou kontwole narativ la, yo gen mwayen pou yo kontwole geto yo, sa vle di, pwoblèm nan se pwoblèm mas la li ye. Moun ki gen nan men, ou pa tande y ap kriye pou kidnaping. Paske yo menm nan yo, si yo ta va gen moun yo ki kidnaping, anvan menm bri a fè kouri nouvèl gaye, moun yo ap deja nan men yo. Moun ki viktim nan, se toujou moun ki anba a. Se malere a k ap toujou anba nan tout sistèm ki genyen. Ok. Raple telespektatè yo ankò yon lòt fwa ankò non w, e ou di w se tou ou gen yon emisyon ke w fè espesyal, yon emisyon edikatif, 3 kout kanno. Wi. Mwen menm se Rod Joseph, si w bezwen swiv emisyon 3 kout kanno pou verite sou Facebook, w ap jwenn nou epi Rebèl Makandal se nou menm. Apre sa, m ap di mèsi a tout moun, se mèsi a Vwadlamerik pou kontinye fè travay ke n ap fè la. Tout moun la nou pral live, nou pral sipòte misye mach lan la. Epi mèsi anpil Philippe pou fasilite m tan pou nou pale avè w. Nou genyen mesye sa la Philippe, se yon lòt moun ki soti Miami ki vin la pou mach lan. N ap ba w mesye Michel, mwen m ap pase mikwo a Michel. Ok, mesye Rod, dakò. Michel, alò di nou non w menm. Ou sot Miami, se depi kilè w bò isi a ou menm? Oh, mwen vini ansanm jodi a ansanm avèk kòmandan Rod. Mwen menm tou se yon veteran nan lame amerikèn. Mwen sèvi nan Navy epi mwen sèvi nan Air Force. Nou vwayaje jodi a la soti Miami pou nou kapab vin nan mach la, pou nou kapab sipòte frè nou yo ak sè nou yo k ap plede, y ap majinalize depi lontan, ke peyi sa li menm ke n ap sèvi, ke n ap ede, k ap goumen deyò pou li menm, pandansetan nou menm lè nou bezwen èd yo menm, pandan ke n ap soufri yo pa vle ban nou èd la, nou menm nou vin la pou fè tande vwa nou, pou ke pèp la sispann soufri. Men omwen, èske se meyè fason pou n touche otorite yo? Li youn nan li youn nan fason yo. Paske gen plizyè fason ou kapab fè tande vwa w. Gen moun ki itilize vyolans. Nou menm nou pa itilize vyolans. Nou itilize yon mach pasifik. N ap itilize social media paske se li menm kounye a ki an vòg. N ap itilize mwayen pa ekri paske mwen menm se yon ekriven tou ki ekri 4 liv. E mwen gen yon liv ki su Ayiti tou ki pibliye sou Amazon. E aktyèlman la, sitou su an se ki a trè a listwa epi afro-karibeyen, avèk comparative religion, m ekri sou sa yo anpil. So nou gen plizyè fason, fason ekri, fason pale, fason fè de demonstrasyon, epi nou menm tou aksede avèk de moun pou konsyantize, pou yo kapab konprann kòman pou yo kapab chanje. Paske nou menm chak ane nou antre an Ayiti tou, pou n ale pou nou kapab chanje yon pati nan sosyete a, petèt lè w chanje yon moun, grenn moun sa li menm kapab vin fè 4 fwa lavalè oubyen 10 fwa lavalè sa w ap fè a. Paske se yon moun ki te ka chanje m ki fè m ka kanpe jodi a la. Si m ka chanje yon moun ki ka fè sa, petèt ke vwa l ka rive tande 100 000 moun. Se nan fason sa n ap ka chanje e bagay yo. Donk definitivman kounye a, donk mwen menm alò e vwala ke nou te di, èske se yon mank de planifikasyon nou ka di nan nivo mach la, nan nivo bagay la ki fè jiskaprezan anyen poko derape, pa menm anfèt nou wè mizanplas ap fèt. Alò ke ou menm ou soti Smam ou vin la. E ou déçu un petit peu de sa w t ap atann de mach sa jodi a? Wi, m kapab di un petit peu. Men, malgre tou, n ap bat pou nou fè le mieux de sa ki genyen la paske anpil fwa, se pa kantite a ki konte men se kalite. Malgre ke nou t ap tann yon grann kantite, Men n ap bat pou nou fè ti piti nou gen la a, pou nou fè l de kalite, konsa tou, nou va pa gen yon gwo desepsyon de sa ke nou t ap atann nan. Paske nòmalman, depi w ap fè yon bagay ki pou le byen, w ap toujou gen de anpil kontraryete ki fè ke w p ap ka rive vrèman. Gen moun sa yo ki soti Nouyòk, bis pran pann avè yo, bis an reta, y ap, chofè ap pèdi. Donk, nou kapab konprann sa. Men nòmalman nou menm, menm si se 10 moun oubyen 15 moun oubyen 20 moun ki kanpe, lòt moun ki dèyè yo menm ki pa t fè sakrifis la, pwochèn fwa, nou espere ke yo fè l pou yo kapab swiv tras sa, epi pou nou plen devan an la.